Kisa w ap di moun yo ki souvan di lajan pa fè bonè? E m panse ke non pa m se Jean Edouard, e nou avèk Cosmo TV Show, e ban m reponn kesyon an pou ou, Cosmo. E m panse ke yon moun ki di ke lajan pa fè bonè, e se yon moun ki nan erè, paske lajan li menm, lajan fè, lajan, e gen bagay li ka achte, gen bagay li pa ka achte. E tankou yon moun k ap mouri, k ap pèdi souf li, m panse ke yo pa gen mwayen ke yo ka achte souf pou yo mete ba li. Men m panse ke e gen mwayen posiblite dèfwa pou yo pran swen moun sa, pou yo ba l medikaman. E m panse si pa gen lajan, e ke yo pa ka fè l. E si w ap gade peyi sa, Cosmo, ou mèt fè yon voye kamera lòt bò pou yo wè peyi an, ou pa bezwen pè. Gad jan peyi bèl, gade bèl bilding ki genyen, m panse ke se avèk lajan ke yo fè yo. E si pa gen lajan, kòman ke ou pral fè yo? M panse gad jan Ayiti, moun yo ap gate kòb gouvènman an, men m panse ke gen anpil moun k ap reflechi, gen anpil moun k ap panse pou peyi a. Si dèfwa m te gen lajan, ou te gen lajan, nou te ka fè bèl afè pa nou, nou te ka fè wout, chak moun te ka fè afè pa yo, nan pozisyon pa yo, yo mete peyi an nòmal tankou peyi sa. Men plis ke ou pa genyen lajan, ou oblije pa ka fè l. Kòman w pral di m lajan pa fè bonè? Lajan gen limit li ka rive, men m panse lajan ka fè bokou. Ok. Well. Yon 24 desanm, kisa sa vle di pou ou si ou te nan peyi w an Ayiti? Monchè, yon 24 desanm, m panse ke yon 24 desanm e an Ayiti, espesyalman e dan le gran Nò, son 24 desanm plezi e blayi lakay. M panse tout baz ap fete, tout nèg ap tcheke nèg pou di kòman sa ye, èske baz pa w la pap fete. M panse nou konnen Satelit li menm nou toujou fete 29 desanm, e mwen m se yon manm nan Satelit, e byen ke baz la li menm li pa egziste ankò, e tout nèg pati, e m panse ke 24 desanm lakay, se yon lòt bagay. Gen sa k ap bwè, gen nèg k ap pran ti plezi yo. Monchè, se yon lòt bagay, men m panse ke lè nou menm nou andeyò peyi an konsa, monchè, m p ap ba w manti, nou sonje lakay, nou vrèman sonje lakay anpil, anpil, anpil. E monchè, sa fè m mal dèske dèfwa e pwoblèm peyi an, pwoblèm jan peyi a ap dewoule, e bagay yo, kriz peyi an, monchè, e nou twouve nou andeyò peyi a, nou pa fin santi nou alèz. N ap viv, nou pou viv, e paske lavi li menm sa w bezwen pou viv, se ou bezwen lajan pou viv. Nou sòti, nou vwayaje, n al dèyè mwayen posiblite pou nou viv. Konprann? Men e pa paske gen moun ki ta anvi kite peyi a vre, men si w ap travay ou pa gen yon fiti demen, ak kisa w pral viv? Hein? E se lajan nou vin chèche jodi a ki mennen nou la. Kòman ou fè di lajan pa fè bonè? Lajan ka fè anpil bagay, Cosmo. E m panse ke san lajan, e gen bagay ou pa ka rive akonpli. Ou konprann?